Fanatik yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Ebyen, jodi a m vini avèk videyo pou nou, videyo nou t ap tann anpil la mezanmi. Twòp moun mande m videyo a, m oblije fè l pou yo. Twòp moun t ap tann videyo sa. M espere nou kite yon like anba videyo a, nou abòne ansanm avèk chanèl la, nou pataje videyo a. Di nou nan kòmantè yo ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. Menm jan nou kapab wè nan tit videyo a, ebyen se de sa nou pral pale w. Ok. Mezanmi, nou konnen gen anpil fi, mezanmi, ki gen pwoblèm sa. Gen fi ki gen 2 mwa, pral nan 4 mwa, 5 mwa, ok, yo espere yo pral jwenn bebe a, mezanmi, bebe an pa arive jwenn, mezanmi. E nou konnen tou, anpil fwa nou konn tande y ap di se sa ka koz nan bitasyon, bò manman, bò papa, se bagay mistik. So, m pa di bagay sa yo pa egziste, ok? Men, m espere aprè Bondye nan syèl la, fèy nan bwa pa gen anyen sa pa ka fè aprè Bondye nan syèl la. Ok? Gen anpil fi ki konn nan 5 mwa, 4 mwa, mezanmi, yo pèdi bebe a, ok? Sa yo rele pèdisyon an. Twòp moun mande m videyo a, m oblije fè l pou yo, ok? Depi fanatik mwen yo mande m yon videyo, m pa ka pa lage l pou yo, ok? E mezanmi, mesaj yo anpil pou moun k ap plenyen, ki di m pa janm reponn yo. Mezanmi, se pa fòt mwen non, se youn aprè youn mwen oblije fè l. Ebyen, ok, m ap rantre ansanm avèk nou nan videyo a, ok? Mezanmi, fèy ke w ap bezwen an, ok? Li pa difisil, ok? Li pa difisil, m panse ke ou ka jwenn li nan men nenpòt machann k ap vann fèy natirèl, ou kapab jwenn li. Fèy la rele fèy tòchon, ok? Fèy tòchon, depi ou parèt devan yon machann, ou mande l li, m panse ke l ap kapab fè w jwenn li, ok? Se yon fèy ki vrèman pisan, mezanmi, ki vrèman, vrèman pisan. Fèy tòchon, m panse ke w ap kapab jwenn li achte. Ebyen, kijan w pral prepare fèy sa? Ok, w ap pran yon pilon, w ap fin lave fèy ou byen lave, w ap pran yon pilon, ou lave fèy la, ok, w ap pile fèy la. Lè ke ou fin pile fèy la, w ap pire l, ok, e ji a ou bezwen, ou kapab koule li nan yon paswa, ou pran ji an. Ou kapab bwè l avèk siwo myèl, ou kapab ajoute 5 kiyè siwo myèl ladan li. W ap fè sa pandan 7 jou, ok? Ou pa ka pa jwenn rezilta aprè Bondye nan syèl la. Pou moun ki an pèdisyon yo, ok? M konseye nou fèy sa, mezanmi, al bwè l, al bwè l, mezanmi. Si ke ou fè l, ou pa jwenn rezilta, ou mèt tcheke yon lòt kote. Menm jan yo konn di, se bagay mistik, bagay ki kapab koz sa lè moun nan an pèdisyon. Mezanmi, fèy sa pa nan jwèt, ok? M konseye nou pile fèy la pito, paske se ji a ou bezwen, paske si ou blende l, li p ap bon, paske si ou blende l, sa pral mande pou ou mete dlo ladan l, ok? Alò, li pa dwe gen dlo ladan l.